Ou menm ki bezwen wè si vant lan vrè si l fo, vin nan studio a. Grace, ann chaje non pou n montre si l vrè si l fo. Ann fon package non. Wi. Ann fon pa travay sou flyer a mwen. Fon flyer mwen bay serye wi. Bon, mwen menm serye tou. Ann fon flyer tout moun ki bezwen konnen. Oh. Wi, depi moun nan vini. 20 dola. Oh, pa fè sa, 50 dola. 50 dola. Non, fò n bay tout moun aksè pou yo vin gade si l vrè. 50 dola. Ou vin ou fon foto epi jou chak lè moun ap mete yon bagay. Oh, ou pa ka pran foto, wi. Wi, nou pa ka fè foto. Men w ap vini, m ap mete yon mayo ki ouvè yo, leve mayo a pou gade tout anba vant mwen, ou konprann, tout do m. 50 dola. Grace fè flyer mwen kou fin travay aswè a. Ou mèt pouse pou mwen bebe, silvouplè mon amour. Kou fin aswè a Grace fè flyer a mwen pou nou mete l. Oh, kòman fè pou nou kenbe yon bagay konsa prive a? Non, fò nou ouvè pòt avèk grand piblik lan. Bonsoir mon amour, kòman nou ka ede w pitit fi m? Lotion for your face? Ok baby, she's coming right away. Give us a second my love. Wi, fòk se sa, m bliye sa vrèman. Wi, wi, wi. 50 dola package jan timoun. Vin pran sèvis ou. Ou konprann? 50 dola package pou vin fè konesans avèk fo vant lan. Pou vin wè fo vant lan. Oh, se bèl bagay. Gade yon bagay, m bliye, m pa fokis non. M pa fokis non.